Yon maten nan lavi m avan m kòmanse travay. Jodi a m te leve a 6 è edmi, m desann anba, m te ranje kalite flè. Apre sa, m te benyen, lè m fin benyen, m te fè yon ti skin care. M merite yon fasyal pwofesyonèl wi, but sa poko nan bidjè m pou mwa sa. Apre sa, m te pran ti tan pou m te kapab pase yon ti krèm sou kò m, fè kò m santi bon, ou konnen fò w kenbe kò w pwòp. Apre sa, m te desann anba pou m te ka fè yon ti smoothie pou m te ka bwè. M te mete anana ladan l, frèz, epina, epi yon ti lèt. M te soti deyò pou m te bwè ti smoothie an paske jodi a, m wè fredi an pa twòp. Apre sa, m te fè yon ti dejene pou m te kapab manje. M te fè yon ti ze avèk bacon, avèk pen. M ap mande m konbyen yo dwe vann pen ak ze Ayiti yo kounye a? M ta byen manje youn la. Apre sa, m te clock in vè 10 è 25 paske travay la kòmanse a 10 è edmi, m pa te vle an reta.